Swag. Si w swaf m ap sèvi w lanmou kon bwason. Nan dlo lanmou. Leïka, mwen te ba w ase de tan pou w te reflechi. Kounye a, mwen panse w fin reflechi wi pou manmi. Manman, ou fè m santi m elas ak bagay sa wi. Mwen pa ka alèz tèlman w chaje tèt mwen. Non manman, mwen p ap aksepte ak sa w te di m yo. Hehey, Leïka, sa w di m la? Mwen te ba w plis pase 3 jou pou reflechi, epi se sa w ban m kòm repons Leïka. Jiskaprezan, mwen pa kwè nan sa w di m la. Sanble se jwe w ap jwe Leïka. Manman, ou te mèt te ban m 2 zan pou m reflechi, mwen pa t ap janm aksepte ak sa w di m yo. Imajine w manman, w ap fòse m renmen ak yon moun ke m pa renmen. Èske w wè sa fè sans? Mwen pa konn moun nan an pent ni an penti. Epi w vle pou m renmen avè l pandan w konnen m gen mennaj? Se paske w egare wi ki fè w ap ban m tout pwoblèm sa yo. Èske w panse yon manman ap janm swete yon bagay ki pa bon pou pitit li? Ou se pitit mwen, ou sipoze konprann manman w, ou sipoze tande m. Afè w ap di m ou gen mennaj la, mwen pa konnen l depi l pa Chelo. Se Chelo mwen vle pou ou. Ou di m ou gen mennaj, epi m pa janm konn nèg ou an. Manman, sonje m te di w m ap fè w fè konesans ak Evens. Ou pa t vle. Ou te di m depi m vin avè l w ap resevwa l ak yon po dlo. Manman, mwen ta renmen konnen kisa Chelo sa ye menm ki fè w mete m malalèz pou li a. Mwen ta renmen konnen poukisa w chwazi fè l kado sèl grenn pitit fi w genyen an. Leïka, se paske mwen vle w erez ki fè se ou mwen chwazi pou li. Mwen ta vle w byen viv demen. Mwen ta vle w devni yon madan marye, yon nouvèl moun, eksetera. Leïka, ou mèt kwè m, Chelo renmen w anpil wi. Mwen vle w konn sa. Manman, sispann! Mwen ta renmen konnen poukisa se ou Chelo met devan. Poukisa l pa gen kouraj pou l vin di m li renmen m? Fè Chelo la rive sou do pye m si l vle. Èske m ka al bò kot Chelo a san ke m pa gen yon vrè repons pou m ba li? Paske li gen plizyè jou li mete m sou sèl dosye la, ke dosye sa m parèt flou ladan l. Paske Leïka pa vle aksepte a sa m di l yo. Li pa vle obeyi anba lòd mwen antanke manman l. Waw! M ap oblije ale, m ap oblije al kot Chelo a, de tout fason pou m eksplike l kisa Leïka di m. Paske toutotan m pran plis tan, Chelo ap panse ke se bagay la m ap regle, osinon l ka panse se mawon m ap mawon l. Li ka gen espwa. Men, pito m ale, m al di l sa k pase, petèt l a konprann mwen. Mwen kòmanse santi m flou nan dosye sa. M fin pa ka konn kisa pou m fè. Mwen la ap plede fè de seri bann vye panse negatif. Ouff. Mwen santi may mwen blo. Mwen santi. Wow. M santi moral mwen desann a zewo. Wow, m pa konn kisa pou m fè. Pwòp manman m mete m malalèz pou yon moun ke m pa konnen. Ok, ban m eseye rele Bilove pou m eksplike l tout bagay. Cheri, kòman w ye? Mwen espere ke w anfòm. Mwen gen anpil bagay, mwen gen yon bagay ke vrèman, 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 vrèman m pa konprann nan pou eksplike m e w a ban m yon konsèy cheri, silvouplè. Cheri, ou mèt pale. Pale ou konnen ke mwen toujou la pou ou, pou m ba w bon konsèy. E m toujou la tou pou m tande w an nenpòt sa w ap di m nan. Ou mèt pale m ap tande w cheri. Manman m k ap chofe tèt mwen ak yon sèl dosye la. Alò, bagay sa m pral di w lan long anpil, m ap fè yon brèf ti rezime, epi w ap konprann tout bagay. Mwen menm ki gen yon mennaj, ou gentan konn mennaj mwen se Kervens li rele. Manman m li menm, li vin avèk yon sèten de Chelo k ap fè tèt li, k ap di l renmen m, li voye manman m devan. Manman m li menm, maten, midi, swa yon sèl bagay. Oh, Chelo di l renmen w, oh, sa m vle pou ou a se li menm, se li menm. M pa janm ta eksplike w li. Oh, fò m mache sou lòd li, tout sa l di m m sipoze aksepte. Yon pakèt bann bagay, ah! Ou gentan konprann. M di l konsa m gen mennaj, m pa renmen Chelo a e m pa menm konn Chelo lan. Kounye a l ap di m konsa, oh, li vle m erez. Love, tout lide m di m, manman m gen ti kòb l ap pran nan men misye pa anba. Paske jan manman m cho nan tèt mwen avèk yon sèl dosye maten midi swa, sa m pa kwè l ap fè l gratis. Humm, tout lide m di m bagay sa l p ap fè l gratis. Ouff, Love, se nan plas mwen pou ta ye cheri, pou ta konn kisa m ap sibi la. M rive nan yon pozisyon. M santi m ta di Kervens tout bagay, men m pè e m ap di l li kanmenm. M ap oblije di l li paske m pa ka kenbe l pou kò m, m pa ka kenbe l pou kò m paske m pa konn abitye fè l sekrè. Alò cheri, di m kisa w panse de dosye sa? M bezwen yon senp ti konsèy nan men w silvouplè cheri. M ap tande w. Leïka bebe, mwen tande tout sa w di m yo. E mwen konprann tout. Anben w tonbe aplon wi. E manman w pa t ap janm fè yon bagay konsa gratis vre. Petèt nèg la ka gen kòb. Se paske nèg sa gen kòb, li gen bon ti mwayen, bagay sa yo wi sa fè manman w ka enterese w pou renmen avè l. Sa li p ap janm fè l san ke pa gen yon enterè ki kache dèyè l. E ou mèt kwè sa m di w lan, swa nèg sa gen kòb, li gen byen eksetera, avèk tou manman w ap benefisye yon bagay de li. Alò cheri, konsèy pa m, wi ou ka di mennaj ou an sa, mete mennaj ou okouran, paske si w kite mennaj ou an vin dekouvri sa, petèt li ka pa vle padone w, oke, sèl sa m te ka di w, mete l okouran avan l konnen. Leïka, mwen pa konprann ekspresyon vizaj ou menm non. Sa w gen manmi? Pale ak papi w. Kervens, mwen pa gen anyen cheri. Mwen jis fatige bebe. Se fatig ki fè m sa. Non non Leïka, ou gen yon pwoblèm, sa se si. Vizaj ou pa konn konsa deja. Lè w fatige mwen konnen. Ou wè, swa w gen yon pwoblèm, osinon swa w ap panse ak yon bagay kèlkonk. Siteplè bebe, mete mari w alèz. Mwen konnen w pa konn kache m anyen. Ebyen oke, ban m eksplike w. Se manman m ki vini avèk yon jennonm. L ap plede di konsa, o, jennonm nan di l renmen m anpil, o, m sipoze mache sou lòd li, o, se li menm li ban mwen kòm mennaj mwen. Malgre mwen di l mwen gen mennaj, e l konnen m gen mennaj vre. L ap di m yon pakèt bann bagay, ah! L ap di m konsa, o, se sou lòd li pou m mache, bagay sa yo, e se li, se li menm li konnen li ban mwen kòm mennaj, sa l pa ban m lòt nèg ankò, ah! Bagay sa, depi aprè m ap plede kriye. E m pa janm santi m nan mwen menm depi lè, depi lè li vin met dosye sa devan m nan. Sa k pi mal la, maten, midi, swa, prèske chak jou, yon sèl dosye. M pa wè kisa pou m fè, m te oblije di w sa Kervens. Wi, m te gentan santi w gon pwoblèm, ou gen yon bagay k ap domine w. Ok, m tande e konprann tout sa w di yo, Leïka. Men, ou oblije mache sou lòd manman w, ou pa ka dezobeyi l. Di m di w sa, se pa paske mwen pa renmen w, men sa fè m di w sa. Paske, moun li vle pou ou an, imajine w, toutan li poko jwenn rezilta a nan men w, toutan ou poko renmen avèk moun nan, l ap jis kontinye toujou ap pèsiste toujou. Kounye a mwen menm li pral pa vle wè m. Èske w panse m pral ka al lakay li pou m prezante? Sitou yon bagay li te tou deja pa t vle deja. Èske w panse l pral nan avantaj mwen? Èske w pa panse si w pa fè sa l mande a, èske w pa panse pi devan sa pral pi mal pou ou? Bon, nan ka sa, bagay sa m ta di w fè. Non, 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 Kervens. Non, non, non. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. Kite w pou li? Non, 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 non. Ou wè, renmen w, se pa yon bagay ki senp konsa. Renmen w se chwa m. Se chwa tout mwen menm, se chwa kè m, se chwa pa m, se chwa m. Alò, moun l ap prezante m nan, m pa renmen l. Se ou mwen renmen. Kòman w konprann sa? Pou m al renmen avèk yon moun ke m pa renmen. Èske w santi ap gen yon lanmou? Yon lanmou fòse, èske w santi se yon vrè lanmou? Èske ap gen kè kontan vre? Non, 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 non. Ban m di w, ou wè, nenpòt sa manman m vle a, m prè, m prè pou m soufri pou ou. Paske se ou menm mwen renmen, m pa renmen lòt moun ankò. Oke? Chelo, ka a vin plis anpire kounya. Kounya li pa vle tande m menm. Li di m poukisa se mwen ki pòt pawòl ou. Poukisa w pa vin deklare l ou renmen l pito, olye se mwen w ap voye? O, sa w di m la? Bon, si ou menm ki manman l, li pa vle aksepte. E mwen? Li p ap vle tande m menm non. A, mwen pa kwè m ap bon sou li non manman Jina. Manmi Jina kidonk. Ou wè, m tèlman friz nan dosye a, m ap depale. Bon, si toutfwa mwen bon, w ap jwenn anpil rekonpans. Men, si m pa bon tou, a a voye sou ou. Sa vle di, ou sipoze fè tout sa w konnen pou m te ka bon sou li. M ap fè tout sa m konnen pou te ka bon sou Leïka. Si toutfwa ou met may, ou met may sou li, ou pa ta bon, reban m dosye a ankò pou m jere sa nan fason m kapab, nan fason m konnen, nan fason tout granmoun konnen, nan fason ki pral deranje l. Paske se ou menm mwen vle pou Leïka.